Pou w konnen tout bon jan enfòmasyon k ap pase isit kou aletranje, pa neglije abòne, like, kòmante epi pataje. Zizag Info. Sa se ekstrè grèf tribinal Kwadèboukè, kote yo jije Ketler Guillaume pou vòlè vyann. E pa mwen ki plenn li, li plenn li. Men Ketler Guillaume ki kase yon kay, li pote ale tout byen, men li pran yon bonm vyann, li pran bonm vyann, Ketler Guillaume, men li. Liberté, égalité, fraternité. Extrait des minutes. Tribunal des référés Kwadèboukè. Se pa mwen ki envante l. Li kraze kamera moun yo, li gen yon boutik. Mèt Edgar Guillaume gen yon magazen nan Taba ki vann bagay alkòl. Li kase kay lòt moun yo, li pran tout kès kola, bwason alkolize, l al mete l nan biznis pa l. Avoka k ap pouswiv yo a, li fè Vitelòm kidnape 2 avoka sa yo. Yo asasine tou 2 avoka sa yo k t ap fè pwosè avèk li a. Mèt Ketler Guillaume genyen yon materyo konstriksyon 112, fè Ketler Guillaume, siman Ketler Guillaume jwenn nan materyo sa, se lanmò, se tout, menm Bondye, menm mande Bondye pou mouri. Tout fè, siman, lanmò 100 jou, vòlè Kwadèboukè, se nan materyo Ketler Guillaume nan l bay. Kiyès? Erezman, pran san. M ap pale de Edler Guillaume ki met manda damne dèyè m nan. Kisa Edler Guillaume sa ye? Komisè gouvènman, lalwa pa pèmèt li gen biznis. Alòske lakay li, nan 112, li gon materyo konstriksyon. Tout materyo konstriksyon nan zòn nan kase, gang kase tout. Sèl materyo konstriksyon Edler Guillaume nan ke bandi pa antre ladan l. Men, lè n al mennen ankèt, se paske tout fè siman lanmò 100 jou pran nan men malere malerèz yo, se nan biznis, se nan materyo konstriksyon pa l la l bay li. Mèt Ketler Guillaume, èske nou sonje 2 atis yo te tiye ki t ap sot nan repetisyon avèk Misty Jean e tan fè mat, m pa sonje. Nonm sa, fanmi l, nèg ki te tiye timoun sa yo, pote tèt li bay lajistis. Mèt Ketler Guillaume pran 300 000 dola ameriken nan men mesye a. Li fè Max Villa al pran nan konprenan l mouri nan selil. Yo chante antèman l, moun al nan antèman mesye a. Epi mesye sa a ke yo fè antèman an, men l ap viv Kanada kounye a la. Li mouri an Ayiti, l al leve Kanada. Avoka yo konnen, komisè gouvènman konnen, e jij de pè okouran, e CSPJ okouran ke mesye a pa mouri. Mesye a se fè yo fè l, yo fè yo fè yon antèman senbolik pou li. Yo fè, tande byen wi, yo fè yon mòg rantre anndan selil la al pran misye nan sèkèy ke l mouri. Alòske men sitwayen ap viv Kanada kounye a. Mentnan, mete Mèt Ketler Guillaume an defi pou l di sa m di yo kont li. Se manti m bay, piske se dèyè m l ap mete. Si zak sa yo, se pa zak sa yo k senbolize aksyon de malfetè. Ou pa pè pou manda sa pa double? Li mèt kwatrible, paske les défaites du droit sont provisoires. Sa Ketler Guillaume ap fè? Non, poukisa jodi a? Non, te gen plizyè avoka ki te di, ki te ka manifeste de bòn fwa, men dosye, se pwòp moun yo kote, bon, Kwadèboukè boule, kòman m fè jwenn grèf pakè yo? Se pwòp moun ki viktim de bagay sa a ki mete yo deyò. Ebyen, mwen menm, maten an, nou vle ke peyi a konnen, Rosemon pa nan batay, pa nan, pa fè pati asosyasyon malfetè, mwen pa nan konplo kont la sûreté intérieure de l'État, paske pa gen Leta, nou nan batay pou nou kraze sistèm sa a. E sa pèmèt mwen fè alyans, e m prè pou m fè alyans ak tout moun ki manifeste volonte pou konbat, pou goumen kont sistèm sa a. Donk, Guy Philippe e tout lòt moun ki ta manifeste enterè pou batay kont rejim sanginè, diktati sa a, pou nou goumen kont li. Nou pwofite nan konba pou nou mande liberasyon Maslin Mithil di Arab ki pa komèt okenn enfraksyon. Sèl enfraksyon Arab komèt, paske l t ap goumen kont gang. Men poukisa yo nan prizon? Yo arete Achibal Okay, paske Achibal t ap goumen kont gang. Piske pakè dè kay, se yon gang k ap dirije l, li met manda, y arete Achibal. Nan Gonayiv, yo arete yon reprezantan sendika k nan mobilizasyon avèk nou. Poutèt kisa? Paske nou angaje. Yo met manda damne dèyè Magali, yo met manda damne dèyè Nicholson di Bab, pa pou lòt bagay. Dayè, m pa janm nan konplo, m pa janm nan vyolans. Pandan 25 an m ap goumen. Mwen viktim nan sa k ap fèt la yo, paske pandan m ap pale avèk nou an, èske nou konnen gen yon pakèt polisye nan Kafoufèy ke Leta pa ba yo kay pou yo rete? Kòm konplo m fè kont la Sûreté intérieure de l'État, m di polisye sa yo chèche kote pou yo dòmi, paske Leta pa ba yo akonpayneman. Pandan Leta ap fè kanpay pou polisye kenyan vini, epi polisye pa nou yo, y ap imilye yo, y ap ba yo 500 goud, 2500 goud pou y al nan operasyon. Lè yo mouri, yo pa menm pran kadav yo. M ap goumen paske m gen moun mwen, fanmi ki mouri, ke bandi tiye ki nan lapolis. N ap goumen pa rapò a sa k pase Vilaj de Dye. 5 swat asasinen, Leta pa di anyen. Leta pa di anyen pou kantite moun y ap tiye, men kou popilasyon an mete men sou yon bandi, Premye minis Ariel fè konferans pou l di piga nou fè bosal avèk bandi. Sa vle di si gen kriminèl, si gen asasen, se moun ki te konkokte lasasina de Jovenel Moïse, se moun sa yo ke lajistis la dwa pouswiv. Ebyen, se poutèt sa. Jodi a anndan pakè de Pòtoprens. Sof ti bobo te gen etik e li bagay ti bobo pa t ap fè, m wè ke mesye sa yo ap fè. E tankou jan avoka nou sot di la a, Komisè gouvènman an, gouvènman an li menm pèsonèlman, li deside a tou pri, tout moun ki pa dakò avè l, tout moun k ap rele kont kidnapin, tout moun k ap rele kont ensekirite, tout moun k ap rele kont ensandi kriminèl k ap fèt anndan peyi a, tout moun k ap rele pou lekòl ki timoun ki pa ka al lekòl, tout moun k ap rele pou sitwayen k ap deplase pasi e pala, nan Kafoufèy, ebyen tout moun sa yo, depi w konn bandi, depi w deside fè bosal ak bandi, ebyen gouvènman li menm l ap itilize enstriman leta, enstriman sa nou rele pakè, lajistis pou pèsekite nou, paske yo di nou ke mesye ak zam k ap kidnape, k ap teworize, k ap brile yo, se ouvriye gouvènman an, nou pa gen dwa denonse yo. Se egzakteman krim mwen fè. Gouvènman an pale konplo kont la site enteryè leta. M pa nan konplo kont leta. M vle ke tout moun konnen nou pa nan konplo kont leta. Nou angaje nan yon batay pou n kraze leta sa a k ap pwodui medyòk, ansasen, kriminèl, sanzave, tankou jan m raple m yon senatè de la repiblik te di, senatè Riché te di, Peyi a depi depi apre 86 nou gon peyi kap pwodwi de malandren o nivo leta. Sa vle di nou menm nou di sitwayen yo, polisye yo ap asasine yo, jij yo ap kidnape, yo kidnape komisè, yo kidnape avoka. Imajine w dèzòm pran yon avoka li mete pens, lap rache dan lapens. Yo kidnape jèn fanm, y ap asasinen, y ap vyole yo, y ap vide gonm galon sou yo. Epi, komisè gouvènman estime si nou denonse sa, se nou k vin malfektè a. E mwen te gen yon, mwen gen dè revelasyon pètinant pou m fè a laprès pa rapò avèk komisè Edler Guillaume. Sepandan, m rezève m jodi a paske m ansanm avèk avoka a, Mèt Morancy ki bò kote m la a. M vle lè n ap fè pran pozisyon sa a, lè n ap gen pou nou pre, nou anonse nou ap gen pou nou prezante yon dokiman de fon an konb pou CSPJ di nou, si CSPJ estime komisè Lafontant pa t sètifye, kòman Edler Guillaume fè sètifye? Alòske gen de jijman, gen de denonsyasyon kont komisè Edler Guillaume, Edler Guillaume twouve li sètifye. Se de dokiman n ap prepare, nou poko ap bay laprès yo, nou gen grèf, nou gen dokiman n ap rasanble la a, paske komisè a moute sou tèren nou, fòk nou fè duel la komisè a. Mentnan, sa ki enpòtan pou nou, mwen pa pote, m pa gen pèsòn moun ki pote plent kont nou. M pa janm fè deklarasyon ensandyè. M pa janm patisipe nan reyinyon gouvènman ki la ap òganize pou ta di m ap fè pati, m ap fè konplo. Mwen pa janm reyini avèk ni Vitelòm, dayè lè Vitelòm fè konferans, li di klèman men a ki moun li nan reyinyon, men a ki moun li te konkokte konplo pou asasinen Jovenel. A oken moman, pa janm gen okenn gwoup gang ki site non Rosemon kòm moun ki nan konfyolo a gang. De se fè, on nèg ki pa janm nan asosyasyon kriminèl, m pa ka fè pati asosyasyon de malfetè. Mwen estime gouvènman ki la a, angaje li nan yon pwosesis Ranfòse gang o detriman enstitisyon peyi a. Enstitisyon, lè n pale de enstitisyon, nou pale de lajistis, nou pale de lapolis, nou pale de lame, ki pa ka, ki pa p touche. Gen de sòlda yo rasanble, sòlda yo mande Leta ba yo mwayen pou yo goumen kont gang. Gouvènman fè yo al chita lakay yo, alòske gouvènman ap voye 10 milyon, 30 milyon de goud bay gang ame, y ap arete machin sèvis de Leta, plak sèvis de Leta ofisyèl, plak IT k ap soti pot minisyon Bèlè, pot minisyon pou al kraze Solino, pou kraze Maryani, pou kraze peyi a, avèk inik objektif pou jistifye arive Kenya. Sa vle di gouvènman antre non lojik, touye pitit li, touye sitwayen, boule sitwayen, kraze byen sitwayen, inikman pou montre kominote entènasyonal la, lapolis enkapab. Ebyen, nou menm nou di, yon gouvènman konsa se yon gouvènman a konbat. E de fèt, n ap konbat gouvènman an malgre kesyon manda damne ke gouvènman mete deyò. Gouvènman, manda misye mete deyò a, se de manda n abitye fè fas avèk yo. Depi nèg la an difikilte, l ap itilize aparèy Leta. Men sa nou bezwen laprès temwen. Wè. Nou wè sa. Depi le 18 out 2023, mwen depoze plent kont le CSPN. Paske CSPN nan, se li ki gen chaj, se li ki abilite, se li ki gen otorite, se li ki gen mwayen Leta, lafòs represiv legal lejitim pou goumen kont gang yo. Ò, jodi a, sa nou rann kont, Nou rann kont gon sòt dasosyasyon, gon sòt de met ansanm, gen yon gon lyezon, gon alyans ant gouvènman an e gang ame yo pou teworize popilasyon an. Lè n gade sa k pase Kafou, Maryani, nèg ki rele Boukba tiye prè de 20 madan Sara. Epi l lage yo nan lanmè. Pa gen yon nòm. Lè n gade sa k ap pase Lakwa Peris nan Gonayiv, sa k ap pase di kote Bradòm, sa k ap pase di kote Tòsèl, Pènye, lè nou gade sa k ap pase Kanaran, lè nou gade sa k pase Kafoufèy, nou di o! Men kòman nou gon Leta, chak maten yo soti, yo di madanm yo al travay, machin ofisyèl nan men yo, Tout privilèj yo ap jwi tout privilèj, epi pou sitwayen ap rele pou pèsonn pa vin o sekou a yo menm, ò lalwa di lòsk on sitwayen an difikilte, Leta teni pou vini o sekou. O kan Leta pa vin o sekou a dè pèsòn an danje, Leta komèt on enfraksyon, yon krim, yon zak. Leta vin fè l konplis, e se nan konplisite sa a ke Leta vin rantre nan demach li menm. Gouvènman, m pa di Leta, gouvènman an ki la pou rann Leta fò, gouvènman an rantre nan yon demach li fè alyans avèk gang ame, li afebli Leta o detriman sitwayen yo. E se poutèt sa, mwen konstitye kabinè davoka m, nou genyen MVP, Pro Jomo, Ami Jomo, Fwonòd, nou met ansanm, nou analize fè yo avèk avoka nou. Nou di, sa k ap planifye la a, se yon planifye, yon sòt de, yon konplisite de jenosid ke gouvènman an enplike ladan l. Men, lè n tande, nan tout radyo, laprès pale, près ekri, y ap pale de konsèy, de konsèy dè minis. Nou di men, pa gen prezidan, pa ka gen konsèy dè minis. Kòman dè jounalis eklere, motive, kle, tankou nou nan dimansyon nou, pou yon nèg ki nan tèt yon gouvènman, l ap pale de konsèy dè minis. Nou di, lalwa rezève privilèj sa a o prezidan de la repiblik. Si Ariel Henry ap pale de konsèy dè minis, sa vle di gen sa yo rele, gen yon sòt de izipasyon de tit. E se poutèt sa, nou di, 1, nou evalye enfraksyon yo, zak yo, krim yo k ap fèt la, nou pran responsabilite nou, le 18 out, wè, 18 out 2003, se mwen k pote plent, 2023, se mwen k pote plent nan pakè de Pòtoprens. Se mwen, se nou k pote plent. E non sèlman pote plent, nou fè tèt nou, nou pote, nou pati sivil nan plent la. Plent nou an anrejistre, wè, 29 85, 2985, flash 2023. Anrejistre, transkri nan kaye pakè de Pòtoprens. Mwen pati sivil, komisè gouvènman an rache fèy kaye a, li bouyi l, li bwè l. Epi se kont mwen, li mete manda ki pa gen denonsyasyon, ki pa gen, yo pa kenbe m an flagran deli. M pa konn vòlè a komisè a. M pa konn vòlè. Men sa se ekstrè grèf tribinal Kwadèboukè, kote yo jije Ketler Guillaume pou vòlè vyann.